Alò, mwen salye nou ankò, byen si, nan non Senyè Jezi Kris, e m kontan pou m ansanm avè nou. Non mwen se Frè Dimanche, e se tout yon plezi pou nou ansanm ankò, pou nou medite sou pawòl Bondye, e se sa nou fè sou chanèl sa a, nou medite pawòl Bondye. E nou sèlman vin di w jodi an, e mond lan an danje, e piske n ap viv nan mond lan, nou tout an danje. E se sa n ap pale, se tit sa a nou sanse pral devlope ansanm avè w. Rete ansanm avè nou, ebyen n ap pral pale sa ansanm. Bon, mwen vin di w ke malgre jan w wè bagay yo, e se fasil, ou kapab sanse twouble, ou santi w vle pèdi tèt ou paske sa yo k ap pase nan mond lan bay pwoblèm. E anpil moun, kounye a, ti jan fokis sou afè politik, e m te ka di tout moun kounye a la je yo fikse sou politik Lèzetazini, paske yo sanse twouble. E gen anpil moun ki pa menm konnen ki moun pou yo vote paske yo santi pa gen anyen nan moun sa yo, pa gen youn nan moun sa yo ki nan avantaj yo. Chak moun ap chèche yon avantaj, ki wè nan de kandida sa yo, kiyès ki avantaj, swa yo menm, swa peyi yo, oubyen fanmi yo. Ebyen, se vrèman sa yo fè anpil twoub, e gen moun ki sanse pa konn kisa pou yo fè. Nou vini, m vini pou m di w ke pinga ou sanse dekouraje. Ok? Pa dekouraje, rete kalm, ou bezwen konnen ke Bondye se li menm ki gen kontwòl tout bagay. Pa bliye sa, se Bondye ki gen kontwòl tout bagay. Nou menm, sèvitè Bondye, nou kè kalm. Rezon an, se ke Jezi Kris gentan fè nou konnen pou nou pa twouble de bagay sa yo k ap pase nan mond lan. Ok? Li di ke nou pa bezwen enkyete, paske li menm, li deja genyen viktwa sou mond lan. Ebyen, viktwa Jezi Kris se viktwa pa nou. Ebyen, kèlkeswa sa l ye a, nou menm, kòm sèvitè Bondye, nou pa kwè ke se yon moun ki pral fè yon bagay pou nou. Bondye kapab itilize nenpòt moun, ke l te mechan, ke l te bon, ebyen, Bondye ka itilize l pou l fè sa l vle fè pou nou. Nou menm, sèvitè Bondye, nou pa depan de moun. Nou depan de Bondye. Nou konnen nou sipoze travay kòm sèvitè Bondye, n ap travay, ebyen, Bondye li menm, se li menm k ap fè rès la pou nou. E menm lè nou pa ka travay, Bondye li menm, menm jan l te voye kòbo a bay Eli, ebyen, li ka voye l ba nou tou. Jès m ta renmen w konprann, Eli te rive nan yon pozisyon l pa t ka travay. So, si w pa ka travay, pa gen mwayen pou travay, ebyen, kòbo a ap vin lakay ou kanmenm si w fè Bondye konfyans. Bondye konnen w la, ou sipoze manje. Se tout bagay yo, se lafwa. Depi w pèdi lafwa, ou pa nan batay. M toujou di w sa, depi w pèdi lafwa, ou deyò Bondye. Kèlkeswa sa w wè k ap rive, m pa bezwen konnen nan kisa ou wè w tonbe. Fè Bondye konfyans. Ebyen, Bondye kapab ede w nan sa w ye a. Se yon bon Bondye n ap sèvi. E pou sa l rele Bondye. E m pa ka di Dye. Yon pakèt vagabon ki rele tèt yo Dye. Men se pou m di Bondye. Lè m di Bondye, se li menm ki kreye syèl la avèk tè a. E lè m ap gade mèvèy Bondye yo, m pa wè anyen la ki pou fè m etone, ni pa gen anyen la ki pou fè m tranble, paske m konnen Bondye, li gen kontwòl. Menm lè mwen menm mwen pa wè devan ni dèyè, mwen pa gen kontwòl anyen, mwen pa konn kòman, kisa k pral rive, men m ap fè Bondye konfyans, paske se sa l di m. Kenbe lafwa, e se sa m vin di w sa. Pa bliye, politik, estrikti fondamantal politik, li baze sou fòs fènwa. Yes, li baze sou fòs fènwa teyori a. Poukisa mwen di sa? Paske fòs fènwa a, kisa nou gade, nou wè nan politik, se kisa? Se ipokrizi nou wè nan politik. Wi, se anbisyon pouvwa nou wè nan politik. Ok? So, se tout sòt de bagay sa yo nou wè ki genyen nan politik. M pa ka bezwen site tout, but nou ka site de sa yo sèlman. Nou konnen byen, bon, politik, youn advèsè ap goumen pou pouvwa avèk lòt. Byen, menm jan ke Satan li menm t al chèche pou bay Bondye kou. Ok? E nou gade nan politik ankò, bon, se ipokrizi yo fè. Bagay la, menm lè l pa bon, yo pran pòz yo dakò avè l, e jis pou yo ka pase sa yo vle pase a, yo chèche yon fason pou yo montre ke yo dakò, menm lè yo pa dakò. Se lapolitik. E politik nou wè, politik menm pran chèz li rantre anndan legliz kounye a, kote frè avèk sè yo, yo chita, epi ou wè politik ap fèt menm anndan asanble yo. Se sa pou nou diw ke politik se yon teyori, li chita vrèman sou fòs fènwa. Se la l sòti. E nou sèlman konnen byen ke Bondye kapab itilize kèlkeswa sa l ye a. Li kapab itilize mesye politisyen yo o pwofi de pitit pa l yo, paske Bondye fè sa toutan. Nou sonje sa Bondye te fè wa Nebikadneza. Ok? Bondye kapab itilize kèlkeswa moun nan. Ok? E l rele moun nan. Si m ta di nou sa, Bondye rele wa Nebikadneza, sèvitè m. Sa vle di li était au service de Dieu. Ebyen, apre Nebikadneza li menm ki t ap sèvi Bondye san l pa menm konnen, excuse me, li pa menm konnen, Bondye fè pèp Jida, oubyen nou te ka di Izrayèl, al sèvi Nebikadneza. Li di pèp Izrayèl e Jida, ebyen bon, n ap fè frekan avè m, m pral fè nou sèvi yon etranje. Ebyen, si nou menm fè rezistans, n ap mouri. Bon, nou mèt al kache jis ann Ejip, m ap fè al chèche nou pou nou sèvi l. M pa kwè nou te janm konnen bagay sa non. Si nou li istwa a, ebyen n ap ka konprann. E pèp Izrayèl genyen ladan yo vrèman ki t al kache jis ann Ejip. Ebyen, ou konnen ki sa k pase? Wa Nebikadneza debake ann Ejip. Ebyen, fè masak. E l te di yo, prefere ke yo rete, kite wa Nebikadneza pran yo, fè sa l vle avè yo, ke yo kouri al kache. Si y al kache, bagay la ap pi mal pou nou, pou yo. Sa pou montre w Bondye n ap sèvi an, se yon Bondye ki gen kontwòl tout bagay. Li sèvi, li itilize nenpòt moun. Pa pran presyon pou di, bon, entèl sesi, entèl sela, oubyen se entèl ki ka fè sesi, ou pa konnen kisa Bondye ka fè. Nou sèlman vin di w sa pou w pa panike, se sèlman konprann ke se Bondye ki gen kontwòl tout bagay. E lè w vin konprann ke se Bondye ki gen kontwòl tout bagay, w ap panike mwens. Oubyen w ap tèt frèt, ou p ap gen panik ankò. Mwen vin di w tou, vizyon Eklezyas la, li ap akonpli. Se pou n konprann sa. Nan liv Eklezyas, e nan chapit 10 lan, nan vèsè 5 a kontinye, kote Eklezyas di, se bagay mal ke m wè k ap fèt sou tè a. E yon pakèt mechanste k ap dirije. Moun ki pèdi tèt yo, se yo menm ki okipe pozisyon yo. Nou kapab wè sa an Ayiti, nou wè yon pakèt. Imajine w, ki peyi ou konn tande sa, 9 prezidan. Sa se bagay moun fou. E ou wè mesye yo chita alèz chak konbyen mwa, lòt la ap tann kilè pou yo ba l plas la. Men ou wè moun sa yo pèdi tèt yo, sa se moun fou. Pou yon moun aksepte bagay konsa. Epi w ap gade pèp ayisyen an, yo aksepte l tou. Paske pa gen okenn peyi ki pral aksepte. Pa gen okenn pèp ki ap chita pou l aksepte yon bagay konsa. Ou gitan wè moun yo pèdi tèt yo. Tout moun pèdi tèt yo. 7, 9 nèg oubyen 7 nèg chita yo di w bon nou se 7 prezidan, 2 lòt moun ki konseye oubyen ki chita k ap obsève yo, m pa konn sa y ap obsève kisa, ou konprann, ou wè se bagay moun fou. Ayiti menm rive nan dènye moman, se kòmsi ou wè pa gen espwa ankò pou Ayiti. Ok, tout moun anbisyon. Lidè ki pa kalifye pou anyen, ebyen se yo menm k ap dirije. Ebyen se sa nou genyen n ap gade, vizyon nan liv Eklezyas la ap akonpli. M ta renmen w konprann sa, pa gen anyen w wè k ap pase sou tè a ke li pa t gentan ekri. Bondye se Bondye li ye, li gentan konnen sa k ap pase nan fiti. Ebyen, si w konn pawòl Bondye, ou p ap etone. Okontrè, se kontan w ap kontan lè w wè bagay sa yo ap rive. Ou di, wi, se Bondye ki Bondye, paske tout sa ki ekri yo akonpli. Se sa k fè Jezikri di nou pa enkyete nou. Lè nou wè bagay sa yo, nou bezwen kontan pou nou di wi, jou a pa lwen rive. Ebyen, bagay yo chanje. Esklav chita byen alèz sou cheval charyo. E prens yo yo menm, y ap mache atè kòm esklav. Bagay yo chanje. Sa vle di, ou menm k ap kriye jodi a, ou menm ki an twoub, ki pa konn ki sa pou fè, akoz gwo mesye yo, akoz gang, akoz yon seri de moun, ebyen, yo sanse pran w an kontwòl, ebyen, gon lè se ou menm k ap anlè. Se sa l ye. E Eklezyas kontinye, li di, kèlkeswa moun ki fouye yon tou, ebyen, li ka tonbe ladan l. Sa vle di, politisyen kapab tann, y ap di w, lè yo pran pouvwa, men sa y ap fè, epi bon, ou gade, ou wè, bagay la chanje nan men yo, se yo menm ki nan pwoblèm. Kèlkeswa moun ki kraze yon mi, ebyen, li kapab jwenn yon koulèv mòde l, paske ou pa sipoze fè twou. E kèlkeswa moun k ap pote wòch, ebyen, bon, wòch yo ka tonbe sou ou. Se sa Eklezyas di. E kèlkeswa moun k ap rale yon fil laylòn oubyen elastik, ebyen, li kapab mete tèt li an danje. Se konsa lavi a, se yon bon kreyòl mwen pale, ebyen, se yon bon kreyòl, tout sa yo ekri nan pawòl Bondye. Ebyen, lè w konnen pawòl Bondye, ou p ap etone. E ban m di w tou, nan vizyon pa m mwen menm Bondye ban mwen, mwen gade, mwen wè fènwa anvayi tout mond lan. Ebyen, pandan tout moun ap gade fènwa anvayi, se konsa n gade Jezikri li menm, li pral retounen nan yon ti tan tou piti apre fènwa fin anvayi mond lan. Ebyen, mezanmi, ou menm ki poko konn Bondye, pa bliye aksepte Jezikri kòm sovè pèsonèl ou, se konsa ou ka sove. E sa w santi w pa ka fè a, bon, pa okipe w, li menm l ap ka fè l pou ou, depi w kwè nan li, aksepte l. Ebyen, ke Bondye avè w, se konsa mwen te pote sa pou ou. Ebyen, nou kapab toujou pote pawòl Bondye pou ou, pou nou medite ansanm. E m te ka sèlman di w, rete avèk lapè de Jezi Kris. Ebyen, ke Bondye avè w. Se te frè w Dimanche, e a la pwochèn. Mèsi. Bye bye.